Li toujou pi bon pou fè prevansyon, olye ke ou tann se lè ou malad pou w ap chèche gerizon. Lè w fè prevansyon, ebyen, l ap kapab garanti w lasante, l ap fè w viv lontan, e w ap ekonomize lajan. Avan ke m kontinye pou m di plis bagay sou prevansyon, ebyen, li enpòtan pou m salye nou, e m salye nou tout san distenksyon. E ou menm ki poko abòne a chanèl la, fè sa e osito ke ou kapab, e pataje videyo a a otan de zanmi ke ou kapab, ke se swa sou WhatsApp ou Facebook, e ou lòt mwayen, e konsa pou plis moun ka rive dekouvri chanèl sa a, ki se rezilta travay nou. Rezilta travay nou se yon chanèl ki la pou gide ou, ede w pran meyè desizyon. E konsa pou kapab pote bon rezilta. Ebyen fòk mwen di w ke prevansyon toujou pi bon ke geri. E se pou youn nan rezon ou ap wè tout peyi, oubyen tout òganizasyon, oubyen konpayi antreprenaryal e ki vle avanse, ki vle fè bagay ki bon, ebyen yo itilize premyèman prevansyon avan tou. Yo chèche konnen kisa k ka ede konpayi sa a reyisi, oubyen sosyete sa a, kominote sa a, fanmi sa a, e kisa k ka fè l mal tou. E sa k ka fè l mal la, yo enpeche l rive. E si li ta rive tou yo pa ta ka enpeche l a 100 pou 100, men yo ka enpeche l de 80 a 95 pou 100, e konsa yo pa viktim twòp de li. Jodi a nou kapab tande anpil moun ap pale de kowonaviris. Men fòk mwen di w se pa premyè fwa ke nou gen yon viris konsa ki debòde, k ap fè ravaj nan yon peyi. Pa bliye ke an 2010, e nou te gen yon tranbleman de tè, apre tranbleman de tè sa a, nou vin pase anba siklòn Matye, nou pase anba kolera. Tout bagay sa yo se bagay ki te ka preveni. Menm si n pa t ka preveni yo a 100 pou 100. Men yo, nou te ka evite yo fè dega ke yo fè. Si w ta pran egzanp nan katastwòf ki te pase a, o Chili osi te genyen, m toujou di sa, pandansetan tranblemandetè Chili a te fè te pli fò ke sa k te pase Ayiti a, men nou anrejistre yon kantite de mò ki poko janm anrejistre nan istwa oken peyi sou kesyon tranblemandetè. E se menm jan tou, o Japon te genyen youn, e ki te menm akonpanye avèk yon sounami, yo pa t anrejistre menm yon ka nan pèt nou te fè an vi imèn. Sela sinifi ke yo menm yo fè prevansyon. Se pa paske yo te konnen yo te gen risk tranblemandetè nou menm nou pa t konnen. Men se paske nan nou menm nou neglijan, espesyalman elit nou yo, elit ekonomik, elit entèlektyèl oubyen elit politik. majorite nan yo se de moun ki neglijan, ki pa bay anyen regle pou yo. Menm si yo konnen bagay la, men yo p ap fè yon efò pou yo amelyore fason bagay yo prale a, menm si yo wè l prale mal. Men nan peyi sa yo ki mwen viktim yo, se paske nòmalman yo prevantif. Yo konnen ki sa k kapab rive, yo fè tout efò posib pou bagay yo kapab pa depase yo. Men nou menm an Ayiti, ki sa nou fè? Nou neglije tout bagay. Nou neglije edikasyon. Nou neglije istwa. Nou neglije kilti. Nou neglije biznis. Tout bagay ki te kapab fè nou byen, nou neglije yo. E se youn nan bagay ki fè jodi a nou nan yon eta ki trè vilnerab. Lè m di vilnerab, ki vle di yon fason ki ekspoze, kote nenpòt malè kapab atake nou, e lè l atake nou, n ap trè gen, n ap gen anpil difikilte pou nou sòti ladan l paske nou pa gen mwayen ak konesans ase. Yo toujou di ke dirije se preveni. Si yon moun ap dirije, keseswa yon konpayi, keseswa yon asosyasyon, oubyen yon relijyon, oubyen yon peyi, moun sa a pa fè prevansyon, ebyen se yon moun ki p ap dirije, se yon moun ki pa pran responsablite l, se yon moun ki neglijan. E yon moun ki pa pran responsablite, yon moun ki, m kapab di ki pa fè prevansyon, se yon mò an vakans. Donk li kapab mouri nenpòt ki moman, li kapab atake pa nenpòt ki viris, e lè l atake ladan l, li gen dwa pa gen chans pou l sòti de la. Pou ki rezon nou di li toujou pi bon pou prevni ke w geri? Gen maladi lè l pran w, li pa sèlman fè w malad, menm si ke ou ta vin trete aprè, men l kapab toujou kite yon domaj nan kò w. Dèfwa ou konn wè gen moun ki k fon maladi, aprè li mache yon lòt jan dwòl. Ou ka wè l pale dwòl, oubyen ou kapab wè li vin gon lòt fason ke li ap fonksyone ki anòmal pa rapò a jan l te konn ye avan. Menm si moun nan geri se vre, men li kapab toujou rete avèk yon endikap. Donk se pou youn nan rezon ki fè l pi bon pou preveni. E menm pou kondwi machin oubyen pou travay nan yon kote ki gen danje ladan l, ki gen risk, ebyen ou dwe pran de prekosyon prevantif. Se yon fason pou pwoteje tèt ou kont tout danje ki kapab rive. Anpil moun pè, yo di si kowonaviris la tonbe an Ayiti, e anpil dega kapab fèt. Men se yon reyalite, reyalite a klè. Anpil moun tou ap eseye fè sa yo kapab pou yo eseye preveni moun, pou yo ankouraje yo, pou yo kenbe yon vi ki pwòp. Paske nan prevansyon, avan ke ou wè medikaman, ou wè sante avan. Ou wè pwòpte avan. Si w pa gen pwòpte, ou pa ka gen bòn sante. Pandan se tan, nou gen yon seri de moun ke nou chwazi pou dirije nou. Lè n ap vote yo, nou pa rann kont de kiyès n ap vote. Nou vote moun nan paske l se zanmi nou. Paske l te vin fon, li te mete yon poto limyè nan zòn bò lakay nou. Paske l te peye lekòl pou de twa timoun oubyen l gen yon ti ofelina. Bagay sa yo pa enpòtan pou fè w vote yon moun. Men ou bezwen dabò konnen kapasite moun sa a, men pou w rive konnen sa, fòk ou eklere. Lè m di eklere, fò w gen konesans, fò w gen limyè lakay ou. Pou w kapab dekouvri kapasite yon moun, pa sèlman nan sa l ap di, men nan aksyon ke l ap mennen tou. Si w ap voye yon moun vin dirije w, ou pral peye moun sa a, li pral fè mago sou tèt ou, sitou jan yo magouyè an Ayiti. Ebyen, ou dwe chwazi moun ki pi kapab la. Difè ke ou pran yon moun ki fèb an panse, ki fèb an kreyasyon oubyen an kreyativite, ou deja fè yon movè chwa. Ou dwe vote yon moun ki prevantif, k ap kreye de kondisyon pou fè w viv byen. Paske prevansyon, dèfwa l pa bezwen gwo lajan pou fè l. Pou kòmanse sitou. Men ou bezwen kòmanse avèk mèg mwayen ke w genyen e w fè l byen, ou aranje w de tanzantan, ou mete w nan kondisyon pou tout bagay ale byen. Si tout fwa yon peyi n ap mande pou moun fè prevansyon, Pòtoprens pi sal, m ta kapab di, pase yon pak kochon. Se kòmsi m ta di w pa gen moun ki ret ladan. E tout moun k ap fè manifestasyon nan Pòtoprens, depi lontan m konnen n ap fè sa, n ap mande pou voye Aristide ale, voye Preval ale, voye Martelly ale, voye Jovenel ale, etsetera, etsetera. Men nou pa janm fè yon manifestasyon vrèman pou mande yon kondisyon de vi ki plizoumwen agreyab, pou ramase fatra, pou bay elektrisite, pou fè wout, pou moun sispann konstwi nan ravin oubyen nan mitan lari. M pa janm tande yon manifestasyon k ap reklame sa yo. Meyè kondisyon pou timoun al lekòl, sekirite, m pa janm tande sa. Jodi a nou rive nan yon moman kote nou trè vilnerab. Nenpòt epidemi ka atake nou, menm si l pa ta kowona. E si an ka yon bagay konsa ta rive, m pa wè fason ke nou pral vrèman e prevni tèt nou pou n pa genyen l. Paske sitiyasyon an trè konplike. Fwa dènyè n te gen chans ke n te genyen, nou te fèk gen yon tranbleman de tè, epi nou te gen anpil moun ki te la, etranje ki te la k t ap bay kout men. Men kounye a yo kòmanse bliye nou, paske nou pèdi twòp tan nan fè betiz, nan regle bagay ki pa onèt. Donk yo dekouraje avèk nou. Donk kounyela a sa ki rete se pran responsablite nou. Menm jan ou ka leve ou pran kat elektoral ou al vote, se menm jan tou ou gen dwa pou mande moun ke w vote a pou l fè sa ke w bezwen. Yon moun pa ka fè l, men nou plizyè nou kapab fè l. Donk, lè nou met tèt nou ansanm, nou mande yon bagay, li oblije reyalize menm si l pa ta reyalize a 100 pousan. Men jan de sa bagay n ap fè yo, nou pa kreye kondisyon pou yo ede nou. Paske si yo kreye yon bagay ou menm ou vini ou kraze l, ebyen ou kreye plis pwoblèm. E se menm jan w ap wè gen moun k ap mande sekirite, y ap mande meyè kondisyon de vi, e tèlke polis yo ki t ap fè sa, etanke otorite k ap bay sekirite, ebyen yo menm y ap fè dezòd met sou li. Donk se pou youn nan rezon nou dwe nòmalman panse byen kisa n ap fè. Nou dwe gade lavi a de lwen. Se pa sèlman prè. Lè ke w ap fè yon bagay pou w wè ki kote l ka mennen w. Se la prevansyon an pral sòti. Chak moun ki responsab yon òganizasyon dwe pran responsablite li pou l fè prevansyon nan tout sans ke l kapab. E pandansetan n ap gade, nou wè elit nou yo pa fè anyen pou sa. W ap gade nan pli wo nivo Leta, Kote ke nan sous ke yo genyen ki ka bay plis kòb tankou ladwàn, si w rantre ladan l, pa gen yon bon twalèt pou itilize. E si w ta resi jwenn twalèt la, li pa gen dlo, li pa gen elektrisite, li pa gen papye, li pa gen savon pou w okipe kò w. E pandansetan, se youn nan bagay ki bay plis lajan, lajan ladwàn m ta kapab di, avèk èpòt. Men yo neglije l, yo neglije l, epi yo sèlman ap fè kòb yo. Y ap abize moun. Moun ki pa merite peye yon milyon, se li yo fè peye yon milyon. Moun ki ap chaje machandiz tout jounen, li menm li fri majorite dè fwa. Paske yo achte yo, yo tèlman fasil pou achte, nenpòt moun ki gen mwayen ka achte yo. Donk konsa, yo vin pa panse avèk prevansyon. Si pa egzanp nou te fè prevansyon kòm sa te dwe ye, menm si nou te ka sibi anba tranblemandetè 12 janvye a, nou pa t ap fè tout pèt sa a ke nou fè a. E pèt an vi imèn se yon gwo pèt. Paske chak moun ki mouri se yon fòtin. Si ou konn sa pou itilize, kòman pou itilize l, ou konn sa pou fè avè l etanke lidè, ebyen chak moun se yon fòtin. E lè w pèdi 200, 300 mil moun yon sèl kou, se grav e nan yon eta ki vrèman inakseptab. E lè w pèdi plizyè lòt mil, m ta kapab di nan kolera, sa ankò se yon lòt pèt ki imans ankò. Tout bagay sa yo te ka prevni si n te gen lidè ki responsab. E lè w preveni yon seri de danje, yo kapab ede w tou pou fè lajan. Pa egzanp, si nou prevni kidnapin, nou te prevni kidnapin nan peyi a, li ta bokou pli fasil pou n pa t janm rive la e nou pa t ap gen difikilte n gen la a pou nou eseye kounye a bloke kidnapin paske n kite l rive twò lwen. Men senp bagay ke n te ka fè, nou pa fè yo, ebyen se yo menm ki mennen n kote n ye a. Neglijans nou kòz tout yon nasyon ap soufri, movèz fwa nou, movèz abitid nou, mank de disiplin nou, mank de vizyon yon seri de moun koz tout yon nasyon ap soufri. Jodi a anpil Ayisyen wont pou yo di ke yo se Ayisyen pa rapò avèk fason ke yo wè vi nan peyi yo. Yo panse moun kapab gade yo mal e se yon reyalite. E mwen raple mwen depi byen lontan, gen de peyi, de zantiy, antiyè kòm kirasolè, lè yo di yon moun ayisyen se youre yo youre w. Men, lidè nou yo poko janm konprann oubyen janm aksepte pou yo fè yon chanjman. Men pou chanjman an fèt, fò l kòmanse nan prevansyon. Kòmanse nan idantifye moun, tout moun endistenkteman. Kòmanse genyen dosye sou chak grenn moun. Pou konnen si moun sa a se yon moun ki te arete, poukisa l te arete, èske yo te padone l, èske yo pa t padone l, èske se yon kriminèl, kisa ke moun sa a konn fè nan vi l. Donk lè ke moun sa a konnen l gen yon rekò k ap swiv li, m garanti ou gen yon seri de dega l p ap fè. E jodi a se tèlman moun ki nan tèt nou yo pa pran responsablite, yo pa ede nou pou n viv yon vi prevantiv, pou n kapab pwoteje tèt nou kont bagay ki pa bon. Si tout fwa ou nan yon peyi, ou sòti, menm dlo ou pa jwenn pou lave men w. M pa ta bezwen di w fatra tout kote, w ap espire move lè, pousyè a nan sèvo w tout jounen, e si se te pousyè tè a sèlman, ou pa t ap gen twò gwo pwoblèm. Men l gen chen mouri ladan, li gen moun mouri ladan, li gen matyè fekal ladan, oubyen poupou si m ta ka di l pi byen. Ou konprann? E tout sa w te ka konnen k pa bon, ou jwenn li nan pousyè sa a. E pandansetan, gen moun k ap viv ladan l tout jounen. E se pou youn nan rezon anpil Ayisyen di w, a, mikwòb pa tiye Ayisyen. Nou fè gwo erè. Gen de mikwòb ou pran menm si w wè l fè 1 an, 2 zan, 3 zan, 5 an l pa fè w anyen, men ou mèt tann tou. E lè l monte sou ou, ou p ap viv fasil. Donk anpil vye maladi ou wè moun genyen an Ayiti jodi a, ou pa konn kisa k ba yo l. Li gen dwa yon mikwòb ke w pa t panse ki ba ou l. Donk se pou youn nan rezon nou dwe fòse gouvèneman, fòse politisyen yo, fòse lidè nou yo pou yo fè, ede nou fè prevansyon pou nou kapab gen yon vi ki pwòp, yon vi ki an sekirite, kote nou kapab gen bon jan sante pou nou kapab viv. Malgre tout dega k fèt yo, jiskaprezan pa gen lopital pou moun ale. E pandansetan dirije se fè prevansyon, se kreye kondisyon pou moun viv pou yo pa tonbe dan dè dega ke yo pa vle. Pandansetan tout lòt nasyon ki vle evolye ap fè prevansyon, nou menm n ap fè neglijans, n ap kreye dega, n ap fè dezòd, nou pa janm panse nan tèt nou ke nou dwe nòmalman amelyore fason nou viv. Yon peyi k ap devlope, ou gen 3 kategori de moun ladan l, 3 gwoup de moun m ta kapab di, ki fè bote, ki ede yon peyi avanse, pou peyi a kapab gen valè, pou l gen bote. Ou gen premyeman elit politik la, ki la pou dirije, pou fè prevansyon, kreye de kondisyon pou moun fonksyone, fè biznis, etsetera. Ou gen elit entèlektyèl la, li menm pou l pataje enfòmasyon ke l genyen, pou l pataje enfòmasyon sa yo, keseswa nan liv oubyen nan radyo ak televizyon, bay moun ki petèt pa nan nivo, ki pa nan nivo pou jwenn enfòmasyon sa yo. Li gen dwa nan liv, li gen dwa nan videyo, oubyen nan CD, oubyen keseswa fason an. Men pou enfòme moun sa yo, pou ede yo, pou yo konnen kisa yo vle. Ede yo grandi dan la konesans, dan la limyè, pou yo konnen kisa ki bon pou yo. E w gen gwoup, e nou ta ka rele elit ekonomik la, ki se dè antreprenè, ebyen moun sa yo tou, yo responsab pou kreye bagay ki vo lapenn pou ede moun jwenn anplwa. Donk, souvan, nan peyi ki devlope, moun sa yo nan politik, dèfwa, yo konn nan politik avèk politisyen yo tou, yo konn nan politik tou. E ki, lè yo nan politik, ebyen, dèfwa yo konn osi chèche kondisyon, ede kreye kondisyon ki pli favorab, non sèlman pou pèp, pou yo, men pou tout moun k ap viv nan peyi a. Imajine w si nou ta deside devlope Ayiti. Nou kapab pran modèl de yon pakèt lòt peyi ki deja devlope, k ap fè gwo pwogrè. Pa egzanp, lè w rive nan yon peyi kòm Kanada, se vre Kanada se yon gran peyi, men pandansetan, se moun k ap viv ladan l menm jan avèk nou. Sa k fè yon peyi gran, se moun ki ladan k panse byen, ki gen sèvo, ki chèche konnen kisa pou l fè pou l avanse, pou yo gen yon bèl peyi, pou yo viv tout vi yo konfòtab. Ebyen, yo aplike sa yo wè k nesesè yo. Yo fè de prevansyon, yo kreye de bagay ki valab, ki vo lapenn. Pa egzanp, si w rive nan yon zòn ki ap devlope, odebi, w ap wè se yon savann. Yon savann kote ki pa gen anyen ditou, petèt se bèt yo te konn gade la. Ebyen, premye bagay, lè y ap devlope zòn sa a, yo asire l ke gen dlo ki rantre ladan l, gen elektrisite ki rantre ladan l. E lè y ap konstwi, yo konstwi yon pati endistriyèl, yo konstwi yon pati pou, dèfwa pa toutafè endistriyèl, men yon zòn pou biznis, yon pati pou biznis, e yon pati pou rezidans. E nan pati biznis la, w ap wè yo kòmanse pa ponp gazolin, w ap wè yo kòmanse pa restoran, ou kapab wè kèk shop mekanik oubyen kèk lòt bagay ki apwopriye selon jan zòn nan ye, selon sa zòn nan manke. Donk konsa, moun ki vin vin nan zòn nan, w ap wè sipèmakèt tou, tou pre a, moun nan p ap gen twòp gwo difikilte si l bezwen manje yon bagay oubyen l bezwen fè yon gwosri, pou l pa bezwen al lwen pou l fè l. Donk tout bagay sanse kowòdone e nan lòd. E m ap gade m wè yon konpayi ki ap fè transpòtasyon. E yo gen yon seri de gwo bis, de bèl bis, se vre. Anpil nan yo se avè tep yo tepe yo de pye o tèt. M pa tèlman gen pwoblèm avèk sa. Men pwoblèm mwen, paske m konnen peyi a tèlman an dezòd, nenpòt vagabon ka kraze w a kout wòch. Donk, tan pou yo pral depanse yon pakèt lajan pou yo bay li demen l kraze ankò, oke yo met tep. M ka konprann sa. Men si w gen yon twalèt pou sèvi nan biznis la, omwen pran swen l. Paske pasaje yo, si y ap peye w 1200 goud pou yon biyè pou yo vwayaje, sa ka rive yon moun t ap prese l pa t vle pèdi vwayaj li, li rive an reta, oubyen l manje yon move bagay, li gen yon dyare. Si l rantre nan twalèt la, pou l ta degaje li, pou l retire, konprann, rezoud pwoblèm li, epi l al moute sou yon lòt ki te la depi 3 jou, 4 jou, yon semèn. Pa gen dlo pou floche l, e ni pa gen dlo pou lave men l, ni papye pou l siye men l. Epidemi nan yon peyi konsa. Li pa posib. Paske moun k ap fè biznis la, se li an premye ki gen dwa pou l fè bagay sa yo. Nan chak biwo gouvèneman yo dwe trase yon egzanp e pase yon lòd, pa sèlman pase yon lòd, kreye de lwa sou kesyon sanitè. Men nou gen senatè, nou gen depite, nou gen majistra, nou gen prezidan, minis, etsetera. Yo pa janm fè anyen pou sa. Yo kite yon bann moun ap viv nan yon peyi, kòmsi m ta di w se animal ke yo ye. Yo pa janm fè oken prevansyon pou amelyore vi yo. Donk se vre ke si w lave men w l ap itil. Men fòk omwen ou jwenn dlo a pou lave men w. Donk, la a Sendomeng m sonje depi omwen 20 tan pase, m te konn al Sendomeng, e chak kote w pase w jwenn yon tiyo dlo. Keseswa kote w ye a, ou jwenn dlo pou sèvi. Poukisa nou menm tou nou pa ka fè l? E nou chaje avèk dlo nan peyi. Men nou tèlman neglijans, nou tèlman iresponsab, nou p ap fè djòb nou. Menm si w deside fè kòb, se vre. Men, yon kòb ke w pran, ou depanse l oubyen w pran l foure nan pòch ou, li pa grandi. Men lè w pran kòb la, ou envesti l, oubyen ou fè prevansyon tout alantou de kòb sa a, ou kreye de yon sistèm ki ka atire moun, m garanti w, ou kapab depanse trè pe, epi ou rantre yon kanti, anpil, anpil, anpil lajan. Jodi a, ala bèl sa t ap bèl, ala ekonomi an t ap bèl si n te ka gen touris k ap kouri monte desann Ayiti, k ap pral dòmi nan otèl 200, 300 dola pa jou, menm plis menm. Anpil moun t ap jwenn djòb, anpil moun t ap ka fè kòb. Chofè taksi yo t ap ka fè travay chèlbè. Si n te gen wout, si n te gen pwòpte nan peyi a, si n te gen sekirite. Gen de bagay ki trè senp pou fè. Bon, si m ta pran egzanp konpayi bis sa, yo touche yon moun, pa egzanp, 1200 goud. Yo te ka touche 1210 goud. Ki pa t ap grav, paske moun k ap vwayaje yo pa oblije vwayaje chak jou. E si se pou yon ijans yon moun genyen, pou yon bagay enpòtan w ap vin fè, m pa kwè w ap kite Pòtoprens w al vwayaje Okap. Oubyen w kite Okap w al vwayaje Pòtoprens, oubyen Wanament, oubyen Sendomeng. W ap vwayaje lè w bezwen. Pa egzanp, lè yon moun bezwen peye yon tikè pou l al Sendomeng, li peye l an dola ameriken. Ebyen, li te ka peye l tou 1210 dola, 1210 goud ayisyen. Li pa t ap grav. Ebyen, 1200 goud la pou pasaj la, ou t ap sanble 1000, ou t ap sanble 10 goud sa a pou fè yon netwayaj, yon preparasyon pou moun k ap itilize twalèt nan bagay sa a, pou yo kapab jwenn li, pou yo sèvi. Kòmsi m ta di w pou fè preparasyon pou moun sa yo kapab jwenn yon bon twalèt pou itilize. Kòb la pa t ap menm sot nan pòch ou. Ou t ap gen ase kòb, si w pa vle nòmalman pran yon tiyo dlo dirèk, ou te ka fouye yon pui. Ou pa vle fouye yon pui, ou te ka achte kamyon dlo. Menm si w achte yon kamyon dlo chak 2 semèn, ou t ap gen ase kòb pou peye yon moun netwaye twalèt sa a. Moun nan t ap jwenn dlo pou l itilize, e l t ap jwenn papye e a yon ti savon tou pou l lave men l. E se pa tout moun ki ta pral fè l. Imajine w si w pote 45 moun pa bis. Ou ta pran 10 goud sou chak moun. Konprann? Se 90 goud li gentan ba w la. 90 goud. Donk, lè w fè li, si w gen 8 bis k ap vwayaje, oubyen w fè 8 vwayaj pa jou, nan chak vwayaj sa yo ou pran 10 goud anplis sou chak pasaje. Se anpil kòb li gentan ye. Ou gentan gen kòb la pandan ane a pou fè tout sa pou fè pou moun yo omwen pran yon egzanp de ou, pou yo anvi fè l lakay yo. Paske pwòpte a se sou moun ki pi gen kòb la pou l kòmanse. Men m reyalize ke moun ki pi gen kòb la, li pi malpwòp, li pi neglijan. Donk, difè ke lakay li l konfòtab, tout lòt moun mèt ap viv non pak, li pa gen pwoblèm a sa. Li menm li fè kòb. Donk, li lè li tan pou n chanje mantalite krab sa a, pou n kòmanse panse yon lòt fason ki pi eklere, pou n kapab fè prevansyon pou yon pèp ka viv byen. Si n te prevantif, kidnapin pa t ap rive jis kote l ye a. Menm si n te kraze lame se vre, men nou t ap omwen kreye yon kò, nou t ap kreye yon sistèm ki pou pwoteje nasyon an kont yon seri de bagay. E se mank de prevansyon ki fè dèfwa anpil malè rive nou. Dominiken tiye nou pa pil lè yo vle. Konprann? Yo abize nou jan yo vle paske nou pa fè prevansyon lakay nou. Nou pa fè prevansyon lakay nou. Nou pa respekte sa nou genyen. Donk se sa k fè jodi a nou nan eta ke nou ye a. Donk, m pa vle pou videyo a twò long, m espere ke ou te aprann kèk bagay nan videyo a.